Bonjou, bonswa fan enkondisyonèl yo, sa pral depan de lè wap gade videyo sa, ou sou platfòm moman Tech Tech News. Sèl fason pou rete konekte avèk nou se abòne. Pa bliye pataje videyo a, bay videyo a yon like si w renmen sa kap fèt la. Swiv nou sou tout rezo sosyo yo, Tech Tech News se la referans. Bonjour, bonjour, byenveni. Vizaj lan un peu fatige, nou kab konprann sa. Piske depi a 9 è nou la, 9 è du soir, donk nou la, nou nan waf la. Te vini nan waf Ansagalè a depi lò. Men fòk mwen di ke aparaman pa vrèman gen gran choz, piske direktè Semana, mesye Siane Reginald, li pa ko la nan waf la maten an. Men malgre sa, gen anpil moun yo menm, nou kapab ap konstate dèyè a la, ki deja vini nan waf la maten an pou yo vwayaje. Paske jan nou t ap di l maten an nan live lan, se ke Lagonav se yon zile pou vin ladan l, ou gen 2 vwa pou itilize, ou kapab pase pa yo menm. Se lavwa maritim e lavwa ayeryèn. Mentenan, pa le fèt ke pou pase nan yon avyon isi, fòk ou gen anviwon 70 dola ameriken, se pa si ke genyen menm 5 pousan ou dimwens 10 pousan nan popilasyon an ki pral jwenn kòb sa a chak jou y ap gen pou yo vwayaje. Donk se konsa sitiyasyon an ye, konparativman a yon flyboat ki ou kapab peye 750 goud pou vwayaje abò l, ou kapab peye 500 goud anviwon abò yon bato pou vwayaje, ou kapab peye, m pa konnen konbyen batiman an ye kounye a, men kanmenm se pri sa yo ki plizoumwen abòdab pou popilasyon an, pou majorite moun k ap viv nan popilasyon an. Donk nan fas a sitiyasyon sa, ou toujou jwenn majorite moun yo, yo menm yo pase sou vwa maritim nan. Se sa k fè w ap wè sou waf la la, gen anpil moun ki deja la maten an, e se m kapab di mwens pa rapò a sa ki konn genyen dabitid, men kanmenm ou kapab wè ke yo menm yo la. Jiska mentenan, direktè Semana a pako bay eksplikasyon. M panse de trè to ta sipoze bay yon konferans pou laprès, yon fason pou rasire vini Lagonav. E de moun tankou m, mwen menm se 9 è mwen ap aprann gen yon sitiyasyon konsa k ap devlope sou zile. Tout moun k ap swiv nou an dirèk sou live sa maten an e nan yon moman trè difisil, nan yon sikonstans kote ke ki trè a yon movè gou maten an. De Sentizidò, piske nou konnen pèleren, pèlerin yo, yo tout te nan diferant aktivite kiltirèl. Se pandan ke nou te sou plas la, nou t ap swiv yon evènman kiltirèl epi briskeman mwen tande yon rimè ki ta di gon flaybot ki kite Karyès ozanviwon de 5 è e ki pa ko retounen. Imedyatman m tande sa, e aprè sa m te rive tcheke kèk zanmi sou telefòn, m pa t ka jwenn yo, epi m vin panse, m di a bon, m panse se yon flaybot, pa t gen van, pa twò enkyetan. Epi m te rantre lakay mwen. Se tousuit pandan m rive lakay mwen, epi aprè kèlke minit m al sou telefòn mwen, epi m wè la nouvèl, se ke jiska dat, flaybot la pa rantre, l te anviwon 11 è, 11 è 20, 11 è 25, yo konsa. E sa te vrèman chokan, e te enkyetan. E m te swiv tout rezo yo, tout medya an liy yo ki te fè yon bagay enpekab kote ke m t ap swiv bato, flaybot te demare sou lamè a, yo te wè kòman yo ka rekipere oubyen jwenn tras flaybot sa a avèk moun ki ladan l. Men jiska dat, se enkyetan, piske depi yè swa rive nan minit sa, poko janm gon nouvèl. Sa li vrèman, li boulvèsan. M pa konprann kòman sitiyasyon sa jiska prezan fè nan ka sa. Men ou menm, antanke Grenavyen, Grenavyen m kapab di konsekan pou m ajoute, kòman w konprann ensidan sa a? Bon, jiska prezan, an se ki konsène de sitiyasyon an, piske nou konnen n ap viv, youn nan bagay nou sipoze toujou panse, ensidan yo, yo toujou rive. Men dèfwa gen de sitiyasyon ki pwovoke ensidan. Men nou menm k ap viv lòt bò de nou, lòt bò zile, gen anpil endis ki ta kab pwouve ke kòman ensidan yo kapab pwodui, sitou nofraj yo. Pa egzanp, nou ta kapab di lòske ta gen van ki nan yon dimansyon ekstraòdinè ka pèmèt ke gen sa yo rele nofraj. Si toutfwa ke bato a ta sichaje tou, li kapab fè nofraj. E ankò tou, pasaje yo, yo ta kab di mank de konesans yo kapab rann yon bato de sovtaj. Men youn nan bagay ki enkyetan, se pa lefèt ke nan tout sa n di la yo, nou pa konnen si e pa ta yon move manèv de la pa de kapitèn nan. E jiska dat tou, nou pa ta ka di èske se pa pasaje yo ki te fè yon enpridans pa rapò avèk jan yo te konpòte yo nan flaybot la. Men kesyon van an, nou ta kapab di jiska dat, li pa kenbe. Paske pa gen van ki ta montre, nou ta di se van ki rann ke flaybot la, nou pa jwenn li. Men si l ta koule tou, gen endis ki t ap montre ke sou lamè a, nou t ap jwenn kèk eleman ki ta kapab di wi, gen yon nofraj ki fèt la. Paske jiska prezan, sa se yon refleksyon ki ta kapab mande anpil analiz an se ki konsène de flaybot la ke nou pa janm gen tras nan minit n ap pale la. Se vre ke, pa egzanp, pou koze van an, pafwa nou konn ap vwayaje e atè a nou wè pa gen van, tout bagay kalm, epi o milye konn gen, e pafwa lamè a li konn ajite, sa konn rive. Men gen anpil lòt analiz k ap fèt otou de flaybot, etwal briyan ke nou pa ko gen nouvèl de li jiska mentenan, e ke kapitèn an di li menm l ap mennen, se ke gen moun ki ta kapab menm avanse de fè yo ta eseye konprann èske pa kapab genyen yon detournement, yon pwobab detournement abò a, ou pataje ide sa a? Bon, non, bon, m panse nou p ap viv nan yon lòt planèt e n p ap viv nan yon lòt bout tè ki se Ayiti, sitou nan kontèks nou ye nan moman, sitiyasyon ke n ap viv nan peyi a, li enkyetan. E analiz yo jiskaprezan nou pa ka di yo pa gen plas yo, piske se analiz n ap fè, e analiz yo sisite e pou nou ta kab apwofondi yo. Lefètke flaybot, bato kontoune lamè a, nou pa jwenn endis, sa ka rive se yon anlèvman. Sa ka rive flaybot la detounen. Paske gen anpil eleman k kapab fè sa. Men jounen jodi an tou, fò moun yo konprann tou, flaybot la ka pòte disparu tou, san ke pa gen anlèvman, san ke l pa koule. Paske tout sa yo, se de endis ki kapab pwouve sa. Paske m sonje m te timoun, e papa m t ap ban m yon istwa, kote ke te genyen yon jèn gason ki te rantre nan pò Gwo Mang, ki te vin bay bèt dlo, li te gen yon cheval ki rele Savin konsa. Cheval la, pandan l ap antre nan pò a, li frape yon timoun, li kraze figi l. E yo te pran l pou yo te vin ansagala avè yo, vin jije. Men yo te chaje yon ti bato, yon ti bòt, fanmi ti nèg la, fanmi ti fi a, tout monte temwen vini pou vin Ansagalè. Men misye di piske cheval la ka fè dega sa, l ap moute cheval la. Li vin a cheval la Ansagalè, li siyone tout waf yo, l al magazen, l vin la jiskadat yo pa jwenn moun sa yo. Ah, m pa konn si w te konn istwa sa, Chalmay. M panse sa se yon lòt endis ki kapab montre, nou pa konn si moun sa yo, yo Gwadloup, si yo Matinik, men jiskadat yo pa gen enfòmasyon sou sa yo. Donk, wi l kapab yon anlèvman, konsa tou, nou gen dwa rete tou, nou pa gen nouvèl flaybot la nan minit n ap pale la. Dakò, yon mesaj pou tout fanmi sa yo ki atriste, ki alarme maten an. Bon, sof ke nou mwen m ta kapab di l wi, sitiyasyon an li enkyetant, men youn nan bagay ki genyen, n ap remoute moral nou, paske lefèt ke nou se moun, nou aple pou nou viv, wi moman yo, yo konn rive yo difisil, men sa pa vle di ke pou nou pote nou ale pou sa. Paske youn nan bagay ki genyen, nou pa ka di n p ap moute flaybot ankò, nou pa ka di n p ap moute lamè a ankò, paske n ap viv lòt bò zile, e menm jan machin lage nou atè, n fè aksidan nan machin, nou pa ka di n p ap moute machin. Avyon al avè nou, l boule, tout bagay rive, nou pa ka di n pa. De la pa otorite konpetant yo, E jiskaprezan nou poko wè yo e nou pa konnen tou èske kòm gen plizyè mwayen pou demach fèt, swa kominikasyon ap fèt swa pa telefòn oubyen nou pa konnen, men nou pa ka di pa genyen k ap fèt, men jiskaprezan lame a ta dwe sipoze e okipe maten an ankò pou konnen e kòman dekwa il en est, kisa k fè pwoblèm sa li prezante jiska dat paske tout. Dakò. Mèsi bokou. E n ap kontinye pale ak kèk zanmi nan waf lan, nan waf Anse à Galets a. Pandan ke n ap di nou ke li prèske 7 è pou kounye a, si m pa twonpe mwen, ou di mwens li nan 6 è. E otorite maritim yo, aparaman, yo pako. Yo pako vini, m pa konnen si gen evolisyon nan enfòmasyon an. N ap gade, kisa k pase Pouchon? Men nèg yo, Gibson ap bay nouvèl la, menm sa pa. Mesye. Vwala, se youn nan matè yo nan waf lan ki t ap eseye bay kèk detay sou enfòmasyon ke li resevwa pou kounye a. Donk, nou pa ko gen konfimasyon, nou pa ka konfime anyen ditou. E m pa menm kapab repete sa l di a, m pa pran responsablite a, menm si ke nou te tande l. Nou la, tankou jan m di nou an. Kiyès? Kiyès? Gibson? Gibson? Enfòmasyon l bay la, m pa ka konfime l. Li menm non plis li pa ka konfime l. Kiyès? M pa ka ba w telefòn nou te a. Bon, nou la, nou la nan waf la. Osni Morival, mwen an dirèk, yon ti jan difisil pou m kominike avèk nou. Rele sou 49 00 57 86. 36 63 78. E chache enfòmasyon toujou. E gen de enfòmasyon k ap veyikile la, nou menm nou pako prè pou nou pataje yo ak gran piblik la. E n ap prefere tann toujou epi pou nou kapab ba nou. Vwala, aparaman gen evolisyon, gen enfòmasyon ki kòmanse ap vini. E vwala, n ap tann toujou, n ap tann toujou. E John Enol Lafleur, se flyboat Étoile Brillant. Étoile Brillant ki te kite Karyès depi yè vè lè 5 è de laprèmidi. E jiska mentenan, li pa ko rive nan waf Ansagalè a, alòske se yon travèse, yon trajè li te sipoze kapab fè nan anviwon 35 a 45 minit. Donk vwala, e n ap swiv, n ap tann, n ap tann plis enfòmasyon toujou. Fò chak moun gen telefòn an men. Nou pako ka bay tout enfòmasyon yo, n ap tann toujou. Nou pa gen lis lan, nou pa gen lis non moun yo paske nou pa t la. Lojikman se direktè, direktè. Jounalis dwe ale tou. Ou mèt ale wi. Wi, m ta sipoze wi. M gen chaj mwen la. Atann. Kiyès misye ye li menm? M prale tou. M ka al avè w? Èske m ka al avè w? Bon, m espere ke. E bon sèl sèlman ki prale. Ban m youn. Demare l, demare pou mwen silvouplè. Rele Fredi mwen pou m ka ale. Fredi Semana, Semana pou ale tou. Semana pou m rele. Fredi pou m rele pou m ale pou n al pran enfòmasyon pou m ale nan zak 3. Non fò m tann Semana fò labò a tou. Vwala, n ap wè si nou kapab jwenn yon ti koneksyon entènèt. Fon ti kenbe mwen pè a. Fon ti kenbe mwen. Sitiyasyon difisil, sitiyasyon difisil, sitiyasyon difisil. E nou gon enfòmasyon ki rive jwenn nou, ki di ke Ti Doudou e al pran nan zak, li di manman l konsa ke se li menm avèk yon pastè, e li nan zak, donk e li menm nou pral rekipere pou nou wè kote nou t ap rive nou jwenn li nan zak la. N ap tann Semana direktè. Non, se Ti Doudou, manman Ti Doudou, se Ti Doudou ki rele pa telefòn. Nou gen twòp moun anbò yòt la mezanmi. Twòp moun. Twòp moun. M te di sa menm. Twòp moun nan yòt la, enpe moun desann silvouplè. Enpe moun desann. Enpe moun desann pou m ka ale. Bon, n ap rive, n ap rive. Al di misye rele m. L ap voye reprezantan ban mwen. Di l voye reprezantan ban mwen. Fè rapid m ale. Alo. Mete nou, al nan lòt yo. Non, nou pa ka monte. Vwala, nou pral eseye konfime enfòmasyon ki di ke yo jwenn moun yo. Nou pral eseye konfime enfòmasyon sa. N ap kite Waf Ansagalè a kounya, n ap pral eseye konfime enfòmasyon sa. Wi, yo jwenn li. E pa jwenn moun. Gen lòt moun mwen yo. Talè, Fredi ap voye reprezantan. Fredi ap voye yon moun. Anfèt, dènyè nouvèl la, se ke genyen yon pastè ki sove. Yon pastè, anfèt. Avèk yon lòt ti gason. Kòman ti doudou. E bon, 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 Fredi sèlman pral vin l ap ale. Kote Fredi? Kot Fredi k ap voye yon moun avè m nan? Vwala, n ap pral rive pou nou wè si nou kapab konfime enfòmasyon sa a. M espere ke nou jwenn nou jwenn ase de rezo. Nou prale, nou prale. Nou pa ka soti konsa. Malgre se madan k ban m lòd pou m ale. Vwala, n ap tann. Alo. Nan zak, ou konn nan zak? M konn nan zak. Vwala, n ap kite, n ap kite Waf Ansagalè a kounye a. Si toutfwa n ta wè m pa jwenn siyal, m dezole. Kenbe kò nou.